pa janm ban m nouvèl ti fanm mwen. Kòman nou kite l? Kite baz. Ah monchè. Ah monchè. Yo pandan madanm demwazèl la avè w. Yo, manzè menn se yon moun ki Non plis menn, li si tèlman renmen m baz. Li si tèlman sakrifye vi l pou mwen, a di li montre ke menn, li renmen m tout bon baz. M poko kontan dèske m mande pou manzè. Manzè anfòm menn. Se jis menn, ou konnen. Manzè se yon moun, m si tèlman renmen baz, m pa dakò menn, non plis menn, pou l nan kont avè m baz. M pa dakò baz mwen pou l, pou la menn, pou m fè jalou baz mwen, pou m ba li maklòt menn. Yo menn, m just bloke tout, m just menn, me imilye tout fanm nèt baz pou fanm sa yo menn. Yo m pa konnen menn, yo m damou tout bon menn. Yo pa. M wè kouzen m gon fanm li pede damou menn, li pa janm gon lòt fanm menn. Fanm nan ap fè l sa l vle menn, misye pa vle gon lòt fanm. Kèt mwen, m pap janm ka viv konsa non, paske m ap gen plizyè nenpòt lè l fè m tete m flòch li menn. Kèt menn, sa kouzen m ap fè m pa renmen l menm. Kouzen m sanble yon nèg ki pa jènjan, l ap fè fanm blaze l menn. Sa vrèman fè m mal anpil. Pou m gon kouzen nan eta sa. Gad fason m ye, gad jan m ap fonksyone menn. Pou kouzen m nan ap jere tèt li nan stil grapyay konsa menn. Sa fè m mal anpil menn. Oh shit menn. E pa yon bèl fanm menm non. Li soti pou blaze kouzen m nan menn. Kèt. Sa vrèman domine m anpil menn. Mwen nenpòt se mwen m gen tete sa m flòche deja de yon abe menn. Kèt menn. Kot fanm e pou damou? Big, an pasan m banm pwoblèm la baz. Alo. Wi. Bon, cheri, gade. Mwen te ba w nimewo telefòn nan. Waw. M ka konprann sa, wi. Nou fèt pou nou renmen. Wi, paske Bondye kreye nou, but li fè nou ka renmen. Kisa ou renmen m pou? Pou sa ou renmen m? Pou mennaj ou. Gade, wè m te ka di w sa la, m gen mennaj deja. M pa wè pou ki rezon ke ou pou renmen m la. Genlè misye pa konn konpòte l menm. Misye pa wè m pa nan tenten men misye ap gon pakèt vye fanm men. Fanm nan pa janm itil misye anyen, fanm nan soti pou blaze misye men. Jan m konnen m jènjan men misye pa konn konpòte l. Kèt men. Fò m vire ba yo yon lòt jan paske m santi koze m nan mal men. Dayè mennaj mwen renmen m ke m renmen l. Enposib dakò, enposib. Mwen avè w pap ka ansanm paske mwen te ba w nimewo telefòn mwen, m pa t mande w, m pa t ba w nimewo telefòn mwen pou w te ka di ke w renmen m. Jis mwen te vle fè yon zanmi avè w pou m ka toujou pale, si w bezwen konsèy m ka ba ou. Dakò? Bon. Mwen misye la tankou yon moun yo chame men. Jan m konnen m resan menn pou kouzen m nan nan eta sa. Ah. Sa fè m mal, sa vrèman domine m anpil, sa domine lespri m anpil. Fò m al tcheke kouzen an paske m pa konn sa k ap pase a. Misye sanble yon moun yo chame men, genlè m anvi chame misye. Fò m fè yon vire menn, paske m pa konprann li. Mwen gen manzè eksite m yo menm. Mwen ti fi men k ap mennen Ki afè konsa? Mwen tou bloke li menm. Poukisa w bloke l la? Mwen tou bloke li. M pa konn nan sa k moun yo. M gon fanm fidèl nan menm konsa menn. Tcheke sa pi tande. Ki bay fanm ki fidèl sa ap toujou la? Deja, m tou bloke baz, m tou bloke. E fanm kounye a menm e fidèl ankò menn. Yo menn, manzè tou fidèl baz yo, m pa di w bagay. Manzè menn, m pa ta renmen byen nan telefòn mwen baz. Pou ka jwenn lòt nimewo fi menn, nan telefòn mwen baz pou m ka fè fache menn, m ka nan kont. Wap mete kòd sou telefòn nan menn, ki bagay sa ap di la? Bon pou sa blan, blan fè kòd pou mete sou telefòn. Yo, map di w sa menn, lò gen madanm mwen fò l konnen kòd telefòn ou menn. Yo menn, yo, map di w bagay menn, yo, m san madanm ou baz, m san madanm ou baz, m pa konnen menn yo. Mwen sa konn nimewo telefòn mwen baz, li konnen menn. Li konnen kle m, li konn tout bagay baz. Li, yo pa jwenn menn. Tout fason, map rele w menn. Gade, pa gen cho menn. Konnen w vle m ka kite manzè. Ah monchè. Manzè pa nan stil ou. Ou mèt bay vag. Manzè, ah, Li pa nan stil mwen. Kòman yon fanm ka brase pye l? Fanm sa yo pa ka. Monchè, di w bagay menn. Manzè pa nan stil mwen. Manzè pa nan stil mwen. N ap pale paske mwen kòmanse eksite m la baz, mwen kòmanse gate san m la menn. Yo, demaske w la menn. Yo, yo, wè, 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 baz mwen. Mwen eksite m la menn. Shit. Misye ap vin di men pou m kite manzè, manzè pa. Ki bagay sa menn? Shit menn. a vin la men, li vin se foto a, li pa lòt moun li renmen se mwen li renmen. Li ba l nimewo telefòn mwen, but li pa lòt moun se mwen li renmen. Men gen bagay. M jan fatige baz. M fatige baz, se m met telefòn mwen la paske m mete l nan chaj. Jodi a fòm wè sa kap pase nan telefòn li. E ou chita. Gadon tenten. Te di m misye yon mazora li genlè se vre. Lè sèl mwen ki te ka pran misye, ki te ka avè misye, m pa yon foto yon fi menm, menm yon kontak yon fanm li renmen menm. Ah bon sa se kouzin mwen. Mèd. Ah! Lè misye sèl mwen te pran ramase l nan zòn nan, lè m pa t wè kle. Se foto yon bann vye moun, vye gason, men genlè nan masisi. Genlè misye yon masisi ye. M pa yon foto yon fi menm li ta di l renmen m menm sou telefòn li. Gadon koze mezanmi. Rele l m mande l. Hensley! Hey! M ba l silvouplè. Men mwen wè. Hey, telefòn ou an sèl poukisa l la? Pou mwen sèlman? Genlè w pa janm gon fanm ou renmen menm. Menm ke m konnen m se madanm ou m fidèl avè w se vre. Men genlè e mwen genlè. Non, non, èske kenbe m, èske kenbe m. M pa konnen nou menm fanm kòman nou ye. Nèg la gen mennaj, nou gen pwoblèm. Li pa genyen, nou gen pwoblèm. Pela, pela, bon, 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 atan, atan, atan mouche. Cheri, ban m di w. M konnen vre w gen madanm gon pwoblèm, men sa depase lè bòn. Ou pa gon fanm menm ki di w renmen menm non. Hey! Ok, cheri. Epi genlè w menm menm. Ok, konnen ou se fanm fidèl anpil. Mwen poutèt sa, waw. Mwen poutèt sa, ou fanm fidèl anpil. Non, menm ke mari m renmen m tou, mwen yon fanm ou koze kanmenm, m pa di renmen. Wi, cheri, m konnen w fidèl anpil. M panse ke m gen bagay m pa t dwe fè a, di m pa t gad. M pa pran sa nan men w, genlè ou menm ou pa bon menm, men mwen ta ede kolo. Tande nèg te renmen m, genlè vye ou menm, genlè ou pa bon vre. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. M te gen seri de moun ke m te bloke sou WhatsApp la. Kòman? Tann, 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 tann cheri, poko, poko, poko cheri. Pa mwen menm. Men, ou tande cheri, gade, ou konnen. Boo, pa fache non cheri a. Ok, gen seri de moun ke m te bloke la cheri a, but. Kisa? M pral debloke fi sa yo. E pa mwen menm, kòman m pral debloke? Èske mwen menm di konsa w pa jènjan m te ka wè si w gen fanm sou mwen? Non, m pral debloke yo. An menm aprè sa tou. M aprè sa. M debloke pase m konnen w fanm fidèl wi, m gade, wala, m poko fache. Si m debloke fi a la m ap pale avè l anfas la, m pako fache non, pa vre? Kòman fi a? E m di l pale m ta pale avè w mwen kote w ye wi. E sa m di pou mwen si te jènjan vre paske m pa ta ka gon nèg nan men m konsa. E m pa janm wè konsa pale a yon fanm. Wè cheri, m pa ka nan tès sa yo baz. M pa ka nan tès sa yo. Anben m ap tann ou. Jan de tès sa yo m pa ka sipòte yo, ap vin di m bagay sa yo. Ah non kounya w ap pale a fanm ou e bloke w bloke yo. Non, m te bloke yo pou ou, m te bloke yo pou ou. M te renmen w, ok? Ou pa t gen dwa bloke yo pou mwen. Waw, gade ou kòmanse site m la, ok? Gade, m te kite yo pou ou, dakò? M te bloke yo pou ou, gade ou, waw, ou kòmanse site m la, hein? Anben m aprè sa. Anben gade kon, hey! Gade, mwen kòmanse pale avè w la, dakò? Anben m ap tann ou. Cheri, kòman, fò m di w non. Se pa di w ap m pale a fanm de fanm nan la. Oh, ou ban m kalòt, wi. Wè!